Ti John, Ti John, lage kamera! Oh boy, kote m ta pral la wi zanmi m? Sa genyen? Chè yon konsèy m bezwen nan men w wi menn. Sa genyen? M pa ka konprann madanm mwen depi lòt jou non menn. An, ou bezwen konprann madanm ou? Ya menn, m gen pil tan avè madanm mwen m ap viv nan kay la menn. Vire l tounen m pa janm ka konprann li non menn. Ebyen swiv mwen. Pèp ayisyen nou pral kriye. Yo boy kote w pral avè m la menn? Se pa yon bagay ou mande m, e pa fanm ou di w bezwen konprann? Wi fanm m di w m bezwen konprann men m pa wè kote w pral avè m la. Ebyen tann mwen. Wè li, m ap voye mesaj sa, depi w se jèn gason, kit ou gran ou piti, depi w wè yon fanm, ou wè l pa ka konprann ou, pa bat li, pa leve men sou li paske w pa gen timoun. E manman cheri, m ap pale de fanm, m ap pale de tout fanm. M swete mesaj sa rive jwenn ou, m pa ta swete w pran l mal. Boy, yon konsèy m mande w sa w ap fè la boy? E pa yon bagay ou mande m, tann mwen m ap fin plen sa avan menn. Boy, wè sa ap janm plen boy. Boy, chak dlo mete ladann li sot tonbe. Ah, wè gen lespri. Se jis pou m di w, ebyen si w wè sa a plen tou, w ap konprann fanm tou?